Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Ban m rakonte nou kòman semèn birthday mwen te ye. Sa se foto yo, jan nou kapab gade la. Se foto sa yo m te fè nan okazyon anivèsè m. Sa se te nan aswè a minwi, kouzin mwen t ap chante happy birthday pou mwen. M te trè kontan. Nou kapab wè sa sou vizaj mwen. Epi sa se nan moman kote nou t ap soufle, mwen t ap soufle bouji. M t ap di Bondye mèsi, epi m te vrèman kontan, m te rekonesan avè Bondye ki fè m gras, ki te fè mwen wè jou an. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Timoun, ti vlog sa tèt anba paske mwen pa konnen. Bagay yo mal plase. Sa se nan aswè nou t al nan restoran. Sa se meni an. Sa se mwen ki chita, m pa konnen, m te gentan ap bwè, men m potko manje, m potko kòmande anyen pou m manje, m te kòmanse ap bwè avan. Epi, m pa konnen sa m t ap di. Sa se moman, sa se manje nou te chwazi yo, nou pa t ka ale fò. Paske nou pa t gen gason avè nou pou ki te peye. Donk, nou ale piti, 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 piti. A se fason sa mwen te abiye, pa konn fè foto. Menm mwen, m pa konn sa m ap fè la, si se foto l ye. Jis fè m kanpe. Dakò, byen fèt, bèt a kòn. M te di nou sa, li tèt anba deja, sa se antre a, espas la, n ap ka wè non li. Sa se lè nou fin manje, nou t ap rilaks nou, avan menm ke nou te retounen lakay nou. Mwen menm avèk kouzen m, kouzin mwen. Ok, la menm se yon lòt jou. Apre, se yon lòt jou apre jou fèt lan, li deside al fè yon lòt ti soti. Epi sa se mwen menm, mezanmi, gad yon bote, gad yon djaz nan solèy, mezanmi. Mwen te ale nan yon sit touristik. E, ya, jan m di nou, tout bagay devan dèyè, sa se yon dlo. Kote m te ye a, se nan yon gwòt. Timoun, pou m byen di nou, sa m ap di yo la, m pa menm konnen, koz m te gentan fè yon premye vwa met sou videyo a. Lè m fini, poutèt li 11 minit, aplikasyon m fè l la di konsa ke, poutèt li 11 minit lan, m p ap ka ekspòte li, fòk li mwens ke 10 minit. Mwen oblije efase kèlke pati nan videyo an, e anplis kounye a vwa yo, vwa m te fè a vin mal plase, m oblije remete vwa a. Ok, sa se dlo an. Kote m te ye a se yon gwòt, gen anpil wòch, anlè, anba, sou kote, nan mitan gen dlo. La m t al fè ti vizite. La se dlo an, nou kapab wè kòman li bèl. Timoun, gad kanpe m. Ya, sa se bèl bagay, bèl ti dlo, n ap gade la ansanm. Ya, gade m, gad kanpe m, mezanmi, tèt chaje, men li. Men djaz la. Men pawòl anpil la, timoun. A kisa sa sanble? Hein? E sa, a kisa l sanble? Reponn mwen. Pa ri m non, m pral manke tonbe. Ya, piga nou ri mwen. M di nou sa deja, ok, timoun. Nou wè kòman bagay sa ye. Lè fini, avan videyo a fini, m ap di nou yon bagay ke m dekouvri. Yon konsta ke mwen fè, timoun. E la, n ap mete ti men nou, n ap gade. Dlo a te vrèman fre. Bagay sa yo. Epi la, m pa konnen, m pa konn sa m t ap di. Sof ke m konnen m t ap pale anpil. Way, ok, sa se moun ki t ap ede mwen filme a. Ti pwason. Ya, la m kwè gon tòti k pral parèt la, wi. Ya. Li ta sipoze parèt la. Ok. Mezanmi, sa w konnen nou fè m sote a la kouzin mwen an, wi, ki kote m nan? L ale pou l pale, m pa vle vwa l parèt nan videyo a. Alò, m pa vle sa l pral di an parèt nan videyo a. E pa vwa l non k pa ka parèt. Li gen bèl vwa. Sa sa ye la? M pa konnen non. Oh, sa se mwen menm toujou. Mwen menm, m te kontan. M pa konnen. E pou ap twazyèm. Men fi a ap twazyèm san m pa fè l anyen. Timoun. Wi, sa se djaz la poste. Men ni, m pa di nou, m pa konn. Timoun, sa, kisa nou wè sa sanble? Eh? Men ni. Na di m. E sa, kisa nou wè l sanble? Bon. Sa sa sanble, timoun. M ale. M pa pale mwen menm. Wi, timoun, men sa m t ap di nou an. Mwen fè remak kote m ye an, gwòt sa. Ayayay, gwòt sa. Se pale byen, tifi. E li sanble avèk yon lè pandan ke m t al pase vakans Jeremi nan peyi papa m, nan komin Koray. Pli presizeman, yon zòn ki rele Fò Dikak, grann mwen te konn al nan dlo. Li te konn al nan dlo de kote m sonje. Gen yon kote ki rele Lasous, gen yon kote ki rele Nan Dye. Kote ki rele Lasous la, kote m ye a, pandan m ap mache anndan, m ap desann, m ap desann, m ap nan pil dan wòch sa yo. E kòmsi m wè se Jeremi m ye, epi tou m nan wout m pral Lasous. Sof ke moun yo, yo pa eksplwate bagay sa yo, yo pa fè yon jan pou touris antre, vin vizite, epi yo fè w pè yo, yo di w gen dyab, gen sesi, gen sela. Brèf, ban m kite sa, pou m pa tonbe ni nan politik, ni nan relijyon. Nou konnen bagay sa yo, depi moun kòmanse ladan yo, yo pa ka fini. Ok, la n te sou yon ti bagay an bwa yo kloure ansanm pou n te ka travèse de yon zòn pou n al nan lòt zòn, men toujou nan menm gwòt lan. Gen kote pou ale ou pa ka, m tande kannòt, men mwen m pa wè bagay la sanble kannòt, mwen e plizyè bwa yo kloure ansanm, yo mare kòd ladan yo. Mwen yo mare kòd ladan yo, yo di kannòt, mwen m te chita anndan li pou n te ka travèse, pou n al vizite yon lòt kote, men se toujou anndan gwòt la, sa vle di gen yon dlo, lòt espas la pou n te ka wè l, fòk nou te ka moute ladan pou n travèse. Ok, men nou wè jan mesye a prale a, e konsa gen plizyè kòd ki mare, yo di ti kannòt, e ti kannòt yo ye. N a di m se yo ki ti kannòt la, a di mwen m pa konn bagay sa yo. Ya, la m kwè nou te gentan rive, nou te gentan travèse, epi nou te vin ateri la konsa. Gen plizyè lòt moun la. Anpil, anpil, anpil moun la. Men ni timoun, tout bagay sa yo fè m raple m, yo raple m andeyò, Jeremi. Yon kote, yon pakèt kote ki pa eksplwate. Gen Ayisyen ki pa menm konnen si yo egziste menm. Paske m konnen lakay nou gen bèl kote, nan Jakmèl, nan lòt vil, nan lòt kote, nan lòt pwovens. Men sa m ap pale, sa k fè m di Jeremi an, se paske se sa m, wouch, fò m pa pale, men bote a. Men bote a, wi, sa fè m te di Jeremi, se paske se a sa m te wè l sanble. Ou wè la, gon letan grann mwen te konn al lave k rele bò letan, konsa menm yo te rele l. M pa konnen si l gen lòt non. Kote m te kanpe pou m te fè ti foto sa, se a sa m te wè l sanble. Men moun nou an, tande, men djaz nou an. La nou kapab wè des petits poissons. Men kreyòl nou an, m pa lage yon ti foto pa m nan mitan pou nou. Jan m te di nou an, bagay la fè tèt anba. Yo pa an òd ditou, ditou, ditou. Men n ap pran l konsa, si se kreyòl nou pa ka kale m. Dayè, se pa nou m ye deja. Pwochèn fwa, n a di m ki erè m fè, epi n a esplike m. Yon moun ki bon nan fè videyo, esplike m kòman pou m fè, kòman pou m edite yo. E m pa bon nan bagay sa yo. Wi. La te chaje moun, y ap pale anglè, espanyòl, fransè, mwen menm sèl kreyòl mwen m pale. Sof si yo adrese m an espanyòl ak fransè, m reponn. Anglè a, e tande m tande l. Wi timoun, men bagay la wi. Sa, ti bato oswa ti kannòt, ti chaloup? M pa konnen. Mwen menm, sof sa m ka di, ti bagay bwa. Ti bagay bwa. E konsa m konn m wè. A konnen l a di m non li. E ladan l nou te chita pou n te travèse dlo sa, paske pou n te ka al nan lòt bò sa. Ya, kote nou wè lòt, ou wè moun sa yo ki kanpe a, se tann y ap tann. Lè l rive, li fin mete kantite moun sa yo atè. Lòt moun sa yo ap tou moute pou yo ka vin nan lòt bò sa yo menm. E konsa, men mwen, men djaz la, m ap ban nou postè, m p ap pa ban nou postè. Wi. Met postè nan djaz nou. Ya, m p ap manke sa. Wi, m pa konn sa pou m di ankò, non. Franchman, m pa konn sa pou m di ankò. Dezole, paske m pa moutre nou antre a, m pa moutre nou lakou, m pa moutre nou anlè a avan m te desann nan gwòt lan. Ok. La m jwenn yon ti bagay sa e kafeterya a. Non, m pa t ap pa moutre nou sa, paske afè vant lan fò m te jere l. Sa se, ya, sa se toujou dlo. Ok, sa se toujou kafeterya, wi, ya, aha. Se toujou kafeterya, de lwen. Sa moto sa gen la, e lè l wè m ap mete vwa pou l ap pase. Sa se douch, banyo. Pou si yon moun gen yon bezwen pou ka fè l. Sa se anlè a, wi. Anlè a, e pa anba. Sa se anlè avan menm ke ou desann, ok. Ayayay, ah, m pa fin sot nèt non, m te pran yon ti kal nan antre a. Sa se antre a, lakou a, kote pou pase pou peye, ok. Sa se anlè a toujou la, gen bon ti van, gen ban pou chita, ou ka mache la, ou kont mache apre ou desann, osinon ou desann avan, apre sa ou mache anlè a. Sa pral depan de ou menm. M ale, tchaw. Men pa la fini sou mwen. Bye bye timoun. La m t ap bwè yon ti kese yoke. Avan, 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 avan kese yoke. Ok. Men, m kite nou avèk ti videyo sa. Se te yon reyèl plezi pou nou te ansanm. A la pwochèn. N a di m si nou renmen videyo a. N a di m ki videyo pou m fè ankò. E m ap fè yon lòt. Bye bye. M renmen nou. Bizou. Mwa.